Fanm sa ban m pwoblèm, m anvi flanbe. M anvi flanbe. Lè m piti, t ap al nan devlopè, te gon ti patnè yo rele Franklin. Si m pa lòs sa li te fè. E vre pitit. Ban m zen an non madanm. A mennaj mwen, mwen renmen mennaj mwen anpil, mwen entegre ti dam sa, trè byento la, ou konnen. A vle di pou le moman, m ap mache ansanm avè l, m ap mennen l bwè ti krèm pou le moman, ou konnen. Tande m tande gen karantèn, men karantèn nan pa souke men m, ou konnen. Paske ou konnen m gen kòb. Èske poze? M pa gen lechwa non apa. M ap byen pase la, m ap fè w salye l. Bonswa. Bonswa cheri. Mwen menm se Cassandra. Mwen menm se Willy. Mèsi. Will! Nèg anfòm wi papa. M pa wè w menm non menn. A nèg la, nèg poze trankil menn. Sa k genyen menm, sa k genyen menm. A nèg lage nèg nèt. Ou konnen frè m, e pa fin lage non men ou konnen, ou konnen, akoz de maladi sa menm nèg pa mache, nèg fè renmen. Maladi sa yon pwoblèm li ye vre menn. Ou lage baz, ou te lage baz, tout nèg ap fè lera mesye. An palan de sa bòs, bon m yon ti kout. Ak ki la menm? Avan yè menn. M kwaze avèk ti vakabon yo rele Peter a. Peter, patnè m nan! Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ata annik yon bèl ti grenn fanm nan ap pase menn, ap fè chèlè menn. Talè, talè, talè. Se yon ti ayisyèn k ap bay pwoblèm anpil menn. Yon ti ayisyèn menn, manzè kout menn, li nwa, li bèl anpil menn. Bèl timoun menn, bèl timoun. Peter gen bon sou fanm sa? Wouch! Yo, sa m ta fè la menn? Fò m ta vèni misye monchè. A monchè, Peter pa lage fanm sa non menn. Gade yon ti fanm nan rèv m ap wè ti fanm nan menn. Yo, yon ti fanm m tèlman renmen. Ki Peter? Yo! Ban m adrès, ou pa konn kot manzè rete menm menn? Bon, m pa konn kote l rete men. Men m ap enfòme pou m konnen. Ah, baz, ok. M ap enfòme pou m konnen. Wè, si fanm sa, Peter ka bon sou li, pa fatige w. M ap vèni Peter depi anlè m pran fanm. Fanm sa e pou mwen pou l ye monchè. Yo, ann ale, ou nève m. Ki Peter? Crazy nèg yo renmen bad bitch. Club la plen kon se YM k ap drop shit. Nan pòch tout nèg chaje papye. Ki nan ba limyè a si w pa plase. Real nigga do real shit. Kòman w ye menm? Ou anfòm? Ha. Ou konnen w bèl anpil cheri. Mèsi. Kote w rete bò isi a? Pa dèyè a la. Pa dèyè a? Baz cheri. Men la, ou, bon talè, mennaj ou, pa pè pou yo pa vòlè w? Yo lage w ak machin nan zòn sa pou kont ou bèl timoun tankou w cheri. Konnen. Ou pa son, ou genlè pa gen mennaj cheri. Jan m wè w la. Mwen genyen wi. Bay serye? Kiyès mennaj ou cheri? Peter. Peter, Peter, Peter. Ki Peter? Zanmi w lan. Zanmi m nan? Ah! Non monchè, misye pa zanmi m monchè, misye konn ap travay avè m. E vre? Wi, men misye ki jere e ki konn lave machin mwen yo pou mwen, konn sa m vle di w la menm. Nan mwen ke sa pa mennaj ou monchè cheri, mennaj. Se bèl timoun tankou w cheri a Peter k ap lave machin pou mwen jan la kou m avè l w al renmen cheri. Ou konnen, w a gade moun sou aparans. Sa e gade moun sou aparans, bèl timoun tankou w. Ki bagay gade moun sou aparans sa? Se ou konn sa k pase, bay dosye Peter sa retire l nan men w tande. Oh, kòman sa? Bèl timoun tankou w men, ou pa, èske ou pa renmen ap, èske ou pa ta vle pou w ap byen? Wi cheri, di m non, èske ou pa ta renmen gen bèl kay, bèl machin? Wi. Enben cheri, bay Peter sa eseye koupe sa nan tèt ou. Apati de jodi a, ou se madanm mwen tande. Pa bezwen defi. Gen nèg ki di mennaj yo se pa yon boul bòlèt. Mwen plis kwè se manti. Bonswa. Bonswa madam. Bay Peter mwen. Bon, Peter, m te wè Peter pase la. talè a, men m pa konnen kote l ale an dirèk. Men, si w fè la, devan la, paske m wè l te, m wè te kanpe bò devan, se yon seri de ti mesye devan la, m pa konn si w p ap twouve l devan la. Men depi maten m ap chèche Peter, m pa wè l, men m mande si li nan travay, m pa wè l. Non, Peter la, Peter la. Li ka poko rive lakay la, men li la. Anben ok, mèsi. Dakò cheri. Baby, ou pa vòlò nan wout la? Ti vakabon. Depi maten m ap chèche w epi lè w vin tankou w ap chat ak fanm. Sa k mennen w la? Oh, kouman sa k mennen m la? Mwen depi maten m ap mache chèche w nan tout travay, mande zanmi m pou ou. Non, jodi a m pa t al travay non, m gen yon aktivite m t ap mennen, bon jiske la m te, m gen yon 50 mil peso m t al fè yon kote, ou konprann? Jodi a m pa t al travay, se sa k fè w pa wè m cheri, kòman w ye menm? Mwen byen bebe, e ou menm? Mwen anfòm, ou pa vle m? M trè byen cheri. Papi, ou kwè ke ou ban m tout laverite de jan ke ou di ou fè travay ou? Bon cheri, ou konnen m p ap ba w manti. Tout sa m di w, tout se verite. Ou konprann? Paske ou konnen m gen kòb. Sa lè w konn sa. M gen anpil kòb. Men sa vle di, men se travay ke m travay m fè kòb sa yo. M p ap ba w manti. Paske ou konnen m renmen w, ou konnen san ou m pa viv. Ou konprann sa? Bon san ou m pa viv cheri. Se ou m genyen. Peter, Peter. Ki Peter? Se zanmi w lan. Zanmi m nan? Ah! Sa monchè, misye pa zanmi m monchè, misye konn ap travay avè m. E vre? Wi, misye ki jere e ki konn lave machin mwen yo pou. Cheri ou konnen m renmen w. Ban m di w yon bagay klè. Ou wè mwen menm? M konnen w p ap twonpe m. E jou m konnen w ta twonpe m, m ap titiye nèg la. M pwomèt ou sa. Ti do jodi a, Ou se madanm mwen tande. Pa bezwen defi. Gen nèg ki di mennaj yo se pa yon boul bòlèt. Mwen plis kwè se manti yo genyen fi pa pakèt. Mwen menm tou papi mwen m pwomèt ou ke m pap janm twonpe w. Ou pap twonpe m? Non. Enben, kenbe. Yo papi m te fè yon bon ti manje pou ou. Ann ale n al manje. Ou gentan fè manje cheri? Enben, ann al manje nou. Nou tou de te twonpe, maltrete, nou tou de strese, nou tou lè de viktim deja. Yo, nou viktim deja. Kè nou tou de te brize, yo jwe a santiman nou. Ann renmen pou n chanje sa, pou nou kreye kontinan nou, nou tou lè de viktim. Men mwen nan nou menm la wi. Moute Yolanda ou pa met kòb. Mesye tout maten li di lap vin la m pa janm wèl mesye gade kijan timoun yo la yo ap jwe yo poko menm manje depi maten map tann li la endividi a li pa menm parèt menm. Wè ou menm, m anvi manje yon ti elat la. Ban m mande manman m. Manman! M anvi manje yon ti elad. Nou konnen pitit mwen, m pa gen lajan. Depi maten m ap tann endividi. E papa? Wi di m nan. E vre wi depi maten li pati, Belo li te di pou nou tann li la. La n ap tann li. Wi la n ap tann li. Li te di ak. Maten vin la mesye, vin flannen la mesye. Yon bèl timoun m pa jwenn la menm non mesye. M pa jwenn yon bèl timoun la wi menn. Yo di m bò isi a toujou chaje ekip bèl timoun mesye. M vire m chache m pa jwenn anyen non mesye. Yon vye madanm lakay la, men gwosè l, anpil timoun, sèl pitit l ap pede ban mwen. Men menm plezi l pa ka ban mwen. Men jan m renmen bèl ti sexy mwen mesye. Menm lè l geri l kite sikatris. Li rann ou sanwont, li fè nen w frèt, ou san fyète. E lè l rann ou malad, sèl li menm ki ka fè w geri san fète. Defwa l fè bonè youn pou kite yon lòt tris. Li ka pa rayi w men l renmen yon lòt plis. Li ka fè w bay vi w jis pou yon lòt kiss. E lè w pa pran swen l li chache yon lòt pis. Li pa konn rich, li pa konn pòv, li pa konn vye, li pa konn chòv, li pa fè diferans, li pa nan prejije. E chak jou ka fè l pi gwo si w pa neglije. E menm lè w entèlijan, li ka fè w resi sòt. Defwa l pataje, defwa l pa resipwòk. Defwa l fè w bèbè, e lè w ta resi tòk, ou ka pèdi bon nan jou, ou ka resi pòk. Li ka pale de nou, si w pa mete l o pliryèl. Li ka fè. Selon elad m vle la wi. La elad. Oh cheri. Bonswa, kòman w ye? Lontan? Wi, m la lontan. Cheri, ou konnen w te manke m. Cheri, ou bèl anpil wi jodi a. Oh, mèsi. Ou figi w fre. Mèsi. Sa k genyen menm? Sa k genyen menm? Pa gen anyen, anyen pa genyen. Kòman pa gen anyen, cheri? Non, pa gen anyen. Depi maten timoun yo poko manje. Poko manje? Tèt chaje. Epi, si w wè sa, m pa gon goud la non. M pase kote Jeni a, misye te pwomèt mwen li t ap ban mwen, li t ap ban mwen, li t ap ban mwen 100 goud. A, bagay tèt chaje. Lè m rive m fè depi maten m lakay li a, m pa janm jwenn li. E kounya la on moto vin depoze m la, bon, tèt chaje. Bon, menm moto a m pa peye non. Mesye. Pa gen lajan. Pa gen lajan menm non cheri, men sa n ap fè menm? N ap reziye nou cheri. Wi, n ap reziye. Bon, se yon bon fanm ou ye. Bon, nou pral bay timoun yo ti dlo sèl. N ap ba yo dlo sèl. Men sa cheri, cheri menm. Cheri, m pa ka pa renmen w non. Anben cheri, m ap vini tande. M ap vini. M pral kote yon patnè m anba, m pral wè si m pa jwenn yon bagay. Ok. Tande cheri, anben. N ale cheri, n ale cheri, n ale cheri. Timoun mwen yo, papi ap vini tande. Papi ap vini. Cheri, gade timoun mwen yo bèl mesye. Nou bèl anpil. Nou bèl anpil, pa dekouraje tande. Lavi p ap fini. Papa n ap vini tande. M pral bwase lavi a pou m wè si m jwenn yon bagay pou nou tande. Linsky Production. Atè mesye, depi maten m la, 15 a 20 minit m la, mezanmi, m pa ka jwenn yon bon gason ki pase pa bò isit la. Oh oh, jan m byen fre la, m byen bèl la, oh oh! Ki bagay sa? Monchè, fò m jwenn yon bon gason kanmenm pa bò isit la. La m ap rete pou m jwenn. Yo. S on bagay sanzatann ki tonbe sou on bon jou, on koudèy, on souri, on bonjou. Kòman w ye? M byen wi. Non pa m se Francky. Ah, non pa m se Wi, sa p ap deranje w non si m fè yon ti chita bò kote w la? Non, li p ap deranje m non. Ha! Ok, mèsi. Ou genlè vrèman janti. Wi, m janti. Chè, bon manti cheri, ou konnen w vrèman atiran. M ap pase la depi talè a la. M wè imaj ou la, sensèman, m p ap ba w manti, ou menm ki rale m la wi. Ah, e vre? Men ou konnen w bèl anpil. Wi, m konnen m bèl anpil wi. M pa eseye. M renmen sa, m renmen lè moun kwè nan tèt yo. Ah, mwen m se youn nan yo wi. Ah, se kòman w rele menm? M rele Kemisaj. Kemisaj, waw. Yon joli non pou yon joli demwazèl. Wi. M renmen sa anpil. Konbyen moun ou tiye avèk ti je sa cheri? M pa ko tiye pyès moun non. Oh, m genlè se premye moun ou pral tiye. Wi, genlè sa. Sa cheri. M p ap ba w manti, ou konnen si m gen w jodi a la, demen maten bonè, bonè, bonè m marye. Ah, e vre? Wi. Bon, e sa m ap chèche? Oh, ebyen m genlè byen tonbe. Ou pa gen mennaj? Non, m pa gen mennaj. Siye? Epi m gen prèske 10 an wi nan tè a la. M ap chache yon ti mennaj, m pa janm ka jwenn non. Ou pa jwenn? Non, m pa ka jwenn menm non. E premye fwa m jwenn yon bèl timoun konsa wi. Oh, mèsi. Men cheri, p ap gen difikilte, n ap ka fè l, n ap ka ansanm. Non, p ap gen difikilte non. Bagay serye? Wi, bagay serye. M di w, enben, sa n ap fè cheri? Nou pral bwè elad la? Wi, enben n ale non. Cheri, talè. Bon, m ap vini. M wè dam sa k ap vin lòt bò la, gade pou w wè. Sa se yon moun fou l ye cheri. M pa vle wè dam sa menm. Wi cheri, m p ap ka rete non, dam sa w wè k ap vin la, se yon moun fou l ye. Kòman moun fou a? Yon moun fou l ye cheri. Production. M kwè mezanmi tout nèg se matyo mezanmi. Anvi flanbe, ti fanm sa banm pwoblèm, anvi flanbe. Anvi flanbe, woy, ti fanm sa fè m anvi, m anvi flanbe. M anvi flanbe, woy, ti fanm sa banm pwoblèm, anvi flanbe. M anvi flanbe, woy, ti fanm sa fè m anvi, m anvi flanbe. Pou li m gen anpil may, anpil plan, anpil strateji. Mwen menm mwen vin la, m vin fè flann, m pa vin rate li. Misyon m se pou m ba l, se pou m ba l, se pou m flanbe li. Paske m renmen jan l shake bouda l, jan li mate li. Flanbe, woy, ti fanm sa banm pwoblèm, m anvi flanbe. M anvi flanbe, woy, ti fanm sa fè m anvi, m anvi flanbe. M anvi flanbe, sa ban m pwoblèm, m anvi flanbe. M anvi flanbe, woy. Ti fanm sa fè m anvi, m anvi flanbe. M anvi fè l tòt tòt, fè l vale li. Ba l plezi, fè janm li ekate. Bagay sa twò rèd pou mwen wi. Non, fò m rele mennaj mwen an. Paske bagay sa twò rèd pou mwen. Alo cheri. Cheri, bès papa men, yon ti fanm la men men. Fanm sa pa kèm, li tèlman anfòm, manzè tèlman bèl men. Li prèske menm jan a Sexy w la wi men. M pa ba w manti baz, wè Sexy sa, manzè tèlman jalou baz. Tèt chaje. Baz, pam nan, ou ka renmen koupe, pa pase l bonè. Manzè tèlman renmen koupe. Serye? Hey! Serye w di la? Janm di w la brother. Yo, jan w di manzè renmen koupe a. Talè, talè, talè. Manzè k ap rele m la wi menm. Alo baby. Cheri, m sitèlman anvi la, si w ta konnen kounya la pou w ta vin kote m la. Paske m sitèlman anvi w la, anfen. Cheri, e pa ranste m ap ranste non. Paske m sitèlman anvi w la, devan m ap grate m tout kò m ap grate m la, m sitèlman anvi w la. Kounya la m ap tann ou lakay la. M pa tèlman twò bagay non, on patnè m ap esplike w yon bagay la wi. Wi, paske devan m cho, devan m cho cho. Fè sa w ap fè a, kite l pou vin ban m plimen an la, kounya la. Ah cheri, ou konn on tòg mwen ye cheri, pa fatige w, m ap pull up sou ou m vin pase swaf la pou ou byen rapid. Cheri, pa ban m manti non, paske devan m ap grate m la, paske nou menm gason, tan nou renmen bay manti. Yeah, ki bagay manti w ap di la cheri? Cheri ban m di w, wè nan dosye manti, wè se nèg a vès, pastè, politisyen, e nèg sa yo k bay plis manti tande cheri, men m pa ka nan ba w manti cheri, tòg rete tòg. E jan m di w la e menn. Ti Ledi m nan menm la l ap fè fòkè, dèfwa m bezwen ti bagay se nan lari m al distrè m menn, m al dèyè kèk Ledi menn. Manzè ap fè rasis la. Wi, pa m nan patnè m li pa negosye menm non. Yo! Yo, konn sa k gen menn, m pa ka rete plis non menn, ase. Manzè di m li gon anvi koupe la, li di fò m al pase swaf la pou li. Jan l ap pale m la, li di ti po devan l cho, konn sa m vle di la. Yo, m al limen l tande bòn. Nèg la di, on fwa. Mwen m poze m la toujou. Malere sa menm, li menm, li jwenn yon fanm ki ap bay koupe l lit lit epi pandan se tan menm ti zorat mwen an menm ap pèste. Oh, demwazèl, ou ka di nan telefòn konsa? Se pa grav, sa pa deranje, an pasan non pa m se Francky. Non pa m se Samy. Waw, yon joli prenon pou yon joli demwazèl. Ya. Ou pa lòt distrè konsa? Yon ti mache m ap fè la, m chita lakay la pou kò m, m pa fè anyen, m ap fè yon ti flannen. Waw, waw, talè, talè, yon ti mache pou kont ou, ou pa pè pou yo pa vòlè w? Oh, kiyès k ap vòlè m nan? Bèl timoun tankou w. Non, yo p ap ka vòlè m. Non, se vrèman m p ap ba w manti, ebyen, kòm m ap fè yon ti mache pou kont ou menm, men m di w m t ap fè yon ti mache, aprè di m vrèman m alachèch de yon zanmi. Kòm ou pou kont ou, ou pou kont mwen, so m pa abite twò lwen, m deyò a la, m ka al lakay la, m bay de blag, m pa pale plis sa w panse. Non, si m ap mache, pa fòseman e lakay ou pou m ale pou m al bay blag. Sa pa anyen, sa pa anyen, bon. Ou konnen w janti. Men poukisa ou vle m al lakay ou menm? Jis, m t ap kontan, yon bèl timoun tankou w. Mwen twouve sa biza pou premye fwa m kwaze yon moun pou l di pou m al lakay li avè l. Ebyen, sa se desten an. Kwè m si w vle. Rankont nou pa konsa konsa. Kwè m si w vle. Ou si ke ou vle m al lakay ou? Evidaman, of course chérie. Yon bèl timoun tankou w, kiyès ki t ap renmen pou al lakay yo ansanm avè m? Oh. Silvouplè. Ou wè m ensiste. Ok, kòm pou se mache m ap mache, m pral lakay ou men m p ap rete. Sa pa pwoblèm cheri. M ap santi m satisfè. Ebyen ok, dakò, pa gen pwoblèm, m atann ou. Ya. Lakay ou la, m pa wè rankont okenn moun, a kiyès w ap jwe a menm? Sensèman, m p ap ba w manti, m ap jwe pou kont mwen. E si m t ap jwe yon moun, m pa kwè ke m t ap janm vini avè w. Ok? Ok. Ou pa sonje m te di w m ka vin lakay ou, ka gen malè k fèt, ka gen dega, ka gen bagay. Men cheri, imajine w tifi yon bò, ti gason yon lòt bò. Nòmal nou de malè. An pasan, waw, pafin la vrèman bèl wi. Oh wi, mèsi. Bèl, ou gen bèl ti bagay, sa bèl anpil, ti bijou vrèman bèl. Mèsi. Waw. Bèl ti bouch, bèl ti tout sa. Ou pa gen madanm, ou pa gen pitit la. Cheri, si m gen madanm mwen kwè se ou pral ye. Oh wow. Hey, se bèl bagay. Ok, se bèl bagay, ok. Bon. Men bon fè sa. Sa pa deranje w, so, m fin, oh, anfen, m pa wè kijan m te ka di w sa non. Vrèman, vrèman, w wè m la, m santi m kòmsi m transfòme, m santi m yon lòt moun. E kòmsi nou te konn kwaze depi ti dantan. Ti moun vrèman sou, vrèman bèl. Ok. Èske w anfòm? Ya, m anfòm, gras a Dye. Sa w panse si nou antre nan chanm nan, m panse m ta pi alèz toujou. M panse l ap pi alèz, paske m pa santi m alèz nan salon an ditou. Wa, men ok, cheri. Ah, papi. Dous, bebe. Ay. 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 Ay, papi. Ay. Ah, papi. Ay. Ah, papi. Ay. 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 Waw! Li bon tèlman dous boo. Si a pa m bliye met kapòt. M al fè twalèt mwen tande. Se, gad yon fanm dous mesye. Shit! Manzè tèlman dous ou wè pwochèn fwa. Si w wòch m ap ba li m ka fè 4 èdtan. Manzè dous li gen apeti e l konn koupe byen menn. Damn! Bon sou moun mwen. Pase misye, misye deside nenpòt fanm ki parèt la frèm i tou pase devanl tou prann i pa kite, i pa kite, i pa kite kote pou yon nèg, pou yon nèg pase menm pou jwenn yon, pou jwenn yon ti lady menm nan zòn nan menn misye. Mwen, mesye fòn degaje nou poun fini avèl. Nenpòt medam ki vini se li pou genyen, fòn fon jan avèk misye papa. Pwoblèm ki pase, pandan ki pase e jèn jan li ye. Men misye pou mwen menm, mwen misye, misye plis sou moun ke jèn jan. Tout ti fanm ki parèt, li bezwen pran. Pandansetan, ap blo nèg. Misye kite sou moun dèyè imaj papa. Pa ti sou moun misye sou moun non papa. Mwen menm desizyon map pran pou misye, map fè blaze misye devan devan medam yo. Map fèl wont, map fèl wont papa. Sèl sa m ka fè pou li papa. Oh, oh, ti mesye baz yo sa gen la? Oh, sa gen la papa, m pa wè menm non men. Anpil respè papa, ou ba nou baz. Ou kase baz wi men. Pa sa fèt non men. Ou taye baz la papa. Banm poze la men. Ah ou konnen wi. De Francky nap pale la menm. Nou konn misye bò zòn. Nou konn misye pa vle kite zòn e fanm nan zòn nan non. Li pa vle kite fanm nan zòn nan menm menm non papa. Francky wè la menn, son grenn 5 li ye. Ah, grenn 5 fini monchè, misye pa gen parèy monchè. Ou konprann? Bon nap fè yon jan pou n blaze misye devan medam yo papa. Paske misye ap trayi baz la monchè. M pa kwè nou kapab non frèm. Bon misye ki plis sou moun ke jèn jan. Son asyon misye mennen menn. On ti fanm ki tè gen lòt bò a. Misye pase anba l pran nan men. Mesye, misye ap pran vre brother. Pandan nap di sa mesye paske m gen ti madanm mwen lakay la. Si m pa ale la, misye ka pase nan kay la menm mèvèy ka fèt. Nou reyini bonè wi. Ake la? Ake la? Oh! Pit! Men pit mesye! Dat m pa wè w menn. Kèk jou m pa wè, ou konnen papa, m ap byen dòmi. Kòman w ap pase a medam yo? Medam, ah, chè m kout bout monchè. Mesye, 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 pa pale fò, pa pale fò, pa pale fò. Nou pa wè lòt pite a non? Yo, wè sa madanm misye a? Yo, konn si manzè kout, ah. Bay eseye, bay eseye mesye. Gon ti fanm ki fèk vin nan zòn nan. Bay eseye. 5 minit. Gade li kijan li bon enfòmasyon. Gade, ou wè manzè, manzè anba l, anlè l. Nan mitan. Talè, talè, ou di anba l, anlè l. Gade, manzè, gade, wè manzè, se. Wè depi w wè l, depi w wè l, w ap, depi w ta wè l machin ap frape w. Si w nan lari machin ap frape w. Men gade, paske manzè twò anfòm men. Gade, m konn gen nèg wè. Men, m gon patnè m k ap pale a manzè, misye. Youn nan nèg nou yo. Ay m pa bezwen di w paske m konnen. M konn ki nèg li ye. Ay m konnen w toujou ap blode. Non m pa blode nèg. Se nan nèg nan ba sa li mesye. M ap ba l touch mesye. Sa m pa janm ba l. Gen la menm wè gen yon ti min la. Debwa sa pou misye li ye mesye. Simil mwen gade ap gade. Non m pa lonmen non moun. Wè. Ou wè sa m te fè piti a. Li patnè m wè m pa fè sa menm. Wè depi gon moun k ap pale, m konnen w timid. Bon m deja konnen. Bon m al pale pou ou. Non monchè patnè m ou ye. Bon m konnen w timid. Tout moun konn gen nèg ou ye. Mesye m mande l padon. Èske w panse w ap jere misye vre? Non misye patnè m ye m ap jere l. Ou menm ki sou dosye a? Wi e mwen ki sou dosye a menm. Ah ou pat janm di m sa menn. Bon si m te gentan pran l la kounye a w ta pral tounen, ou ta pral fè maji dèyè m. Bon m konnen si m di w. di w sa, w ap pase anba pwen nan men. Non, monchè, m pa konsa, monchè. Non, men, mesye, mesye, kòm nou pale bagay la dja, e nou kat la la dja, nou tout konnen, m pa kwè misye ka fè aksyon konsa. Non, m pa fè sa, mesye. Ann livre misye. M pa fè sa, mesye. Ann eseye. Ban m di w. Kòmsa nou pa ka kite l ale. Misye vivan. Ah, mesye, m pa vivan ankò. Moun nan vivan vre, men. Ban m di w, ou pale avè l deja, men. Depi lè misye fin blofe Peter a, men. M respekte misye. Ou pale avè l deja? Monchè, m fè ti blag ansanm avè l, men. Ou poko di l ou renmen l, ou poko di l ou renmen l. Ou konnen, misye, avèk misye. Di m ou renmen l, monchè. Misye genlè bay, misye manke. M anvi renmen. Salut bèl timoun. Sa di lan men? Li te renmen fanm nan, li te met papa. Al pale pou ou? Al pale pou misye. Mesye, m ap vini. M ap vini, m ap vini. M ap vini, m ap vini, m ap jere sa. M ap jere sa. M anfòm. Trè byen, mwen pase, mwen pa, nèg yo salye w, just voye men, ou pa alèz. M fè voye men, se salye yo te salye m, yo pa t kontan. Fèk vin nan zòn nan, m ap ba w pwoblèm, so, ou pa renmen salye moun, ou toujou apa, sa k pase menm? Bèl timoun tankou w. Non, e pa pa renmen salye moun, se senp m ap pase, nou di m salye, m di nou salye tou. Epi m ale, nou pa t kontan. Ebyen ok, ou pa rete lwen bò isi a? Non, m pa rete lwen non, m rete pi ba laba. Ok, ok, ok. Sa w konnen, mesye sa yo vrèman, yon ti jan bagay vrèman, yon ti jan gwo soulye, m ta vle di w la, yo pa jènjan. Bon, wè pou m mete w alèz, e di yo vin di m kòmsi e defi yo ban mwen wi, wè sa m vle di w la, ou wè jan mawozo, ou y ap ban m defi, y ap wè kòmsi ant yo menm avè m, kòmsi yo menm avè m, bon kiyès ki pi jènjan, kiyès k ap bon an nan ou anvan. Èske w konprann sa m vle di w la? Pandansetan, tout gen pil mennaj yo wi. Tout gen pil mennaj yo menn. M pa yon twofe, m pa kwè se yon twofe. Son e tankou yon konkou n vin fè. Men cheri, mwen stan, ann kite nèg sa yo la, mwen tout gen pil madanm yo, pil pitit yo. Mwen chaje madanm a pitit. Yo gen plizyè fanm. Mwen menm, m pa manti, m te gen yon ti mennaj. Li kite m yè maten. Yè maten li kite m. Sa di, bon, pa fòt mwen, m reziye m, vi a e konsa l ye. Ou wè kounya la, m gentan santi m anfòm la, m gentan an plèn fòm la. Ou konn poukisa? Ou menm mwen a senpleman. Ou wè la m gentan alèz. Alèz. Che, an pasan non pa m se Francky. Non pa m se Veronica, ou mèt rele m Vero. Oh, anchante. Yon bèl non pou yon bèl demwazèl. Se yon bèl bagay ke gen sa. Veronica, m pa bezwen kòmsi ale nan syèl, m al konpare w avèk syèl. Ou sa m vle di w la? Menm syèl la m pa konnen, m al di w konpare w avèk etwal. Non, bon, menm etwal yo m pa menm konn kijan w fèt menm. Sensèman m pa ba w manti, ou jis bèl. E m jis renmen w. Sa vle di m pa bezwen al nan 50 000 bagay e m ta renmen genyen w, Veronica. So. Bon, sa. Ou kite valpa sa yo k ap pale, mwen sa m vle di w la, menm si w moun apa. Ou wè apati de jodi a la, ou p ap wè m nan baz ankò. Ok. Sensèman, m p ap ba w manti, ou wè la m tou konvèti. M vle wann, m vle kòmsi ou se legliz mwen. Tout tan pou m al kòmsi, lè m pral nan baz se nan ou pou m vini. Ou wè tout tan pou m chita anndan w, pou m ap adore tout bagay avè w sèlman. Dakò. Lè m se yon moun ki apa, menm jan avè w. Kounye a w poze m kesyon, tou reponn li la. Bon, ou konnen, a vle di, ou konnen. Ou pa twò mechan jan ou di l la vre, e m wè sa, e m wè ti kè w pa di. E, n ap fè ansanm, w ap ka fè sa pou mwen? Humm, fò w ta kite m panse sou sa paske m fèk rankontre w, premye jou, m pa menm rekonèt ou, m pa konn kote w rete, m fèk wè w nan baz, m pase m wè w, m pa twò konnen w, ou enkoni pou mwen. Se ke fò m ta fè yon ti panse sou sa, epi tou pou nou ta kwè souvan, epi nou ta pran desizyon. Ebyen, men sa w ap fè la menm, konbyen tan la ke w ka pran? Ou ka panse aswè a epi demen, tout bagay ap bon. Ou depann de ide m. Bon, m espè ke ide a ap pozitif. Ou konprann mwen sa? Ou depann de santiman. Bon, kanmenm, santiman ap vini. Ap vini. Enben, lè l vini a, n a konnen. Ap vini demen maten, bonè, 8 è pil. Ah, depi m konnen. Pa gen pwoblèm. M ka konte sou ou? M mèt di ou ka konte sou mwen. Oh shit! Mèsi anpil cheri. Bon, mwen pral mete. Jwa w, m anvi renmen men m pa konn kiyès. Dat m ap tann ti nèg sa la, li poko janm parèt mesye oh. Li kite m chita la depi talè a la. Men lè ap pase sou mwen la. Nou te gen pou nou rankontre, li poko janm parèt. Mwen pa janm wè w. Ou konnen pitit m la, men ou menm ki pèdi nan zòn nan, m pa janm wè w. Ou la w ap pi bèl pitit, ou pi gwosi. Sa, ou konnen m ap degaje m ak kò a. Oh, w ap degaje w. M la pitit, m gen anpil bagay pou m eksplike w. M pa t janm wè w. Kounye a m resi wè w. M pral eksplike w. Enben, kisa w ap fè la? Oh, m ap tann yon moun. Bon, e sou menm zen sa m pral ansanm avè w pitit. Enben, pale non, ban m zen pitit. Ou pa konnen m rantre yon ti nèg avanyè la k ap pale avè m pandan i nan baz li lòlbò a. Kounye a, i wè m ap pase, yo di m salut, m di yo salut tou. Kounye a m wè yon moun ap kouri dèyè m nan, lè m gade m wè se ti blòdè a k ap vini pitit. Lè i parèt dèyè do m nan, l ap di m kòman m ye, l ap mande m, ou konnen detay bagay sa yo. Kounye a, m di l konsa, m rete laba la, yon pil bagay. Ti nèg la rive di m li renmen m, yon pil bagay. Kounye a li ban m randevou pou nou wè jodi a. Bon, m ap tann ti nèg mwen, se ou k parèt nan plas ti nèg la pitit. M poko janm wè ti nèg parèt bò kote m nan la. Rele l non. M pa nan rele pitit, m pa nan rele paske li te di m y ap vini, m pa kwè yon moun ki fenk ap pale avèk yon fanm pou l ta ba li gwo manti sa, enben pa enterese li te enterese. Li pa enterese, gen lòm kou li te vle pran kou a, kou a kase. Oh, li poko pran kou a, li pa ta ka pa enterese ankò. Kounye a e tann li m ap tann li la, m pa konn si an reta, si ayisyen li ye, paske ayisyen vrèman an reta, ou konnen bagay yo. Epi pitit m la avè misye, men misye m gentan renmen misye anpil, anpil, anpil. Depi lè li pale premye jou avè m nan, m ap panse a misye, m ap panse a misye, m pa ka bliye l pitit. M imajine mwen menm avèk nèg sa. Ou poko wè l? Fò m ta montre w li. Rele l. Fò m ta prezante w li. Rele l. Kilè w ap prezante m li? M pa konnen, fòk se lè m ta va pale avè l jodi a. Lè m pale avè l jodi a, epi kounye a m a va konnen si n ap ansanm. M p ap ka tann. Fò m di l n ap ansanm kanmenm. Enben, al lakay li, al pale avè l. Enben, l ap montre m kay li kanmenm. M pako konn kay li, men fò l montre m li, paske si nou renmen, obliga w. Fò nou ansanm. Enben, sa w ap fè la menm? Ann al lakay mwen non. Non, m p ap ka ale, m ap tann moun nan. Fòk se lè m fin pale avèk moun nan la, epi Enben, w ap chita la tann nèg la, si l pa vini, enben w ap chita la toujou. M ap tann li, ti cheri m nan, paske renmen m nan twò fò pou li, fò m tann li, fò m tann li. Wè, m ta renmen wè nèg sa, si l bon jan w di a. W ap wè l, w ap wè l, men atansyon tou. Kouman bon atansyon? Oh, m konn koupe tèt fanm, wi. Oh, mwen m konn kraze dyòl fanm tou, wi. Pitit, an nou pa goumen, nou pa goumen, nou poko menm nan pla men nèg la. Ou konnen baz mwen ye. Dakò, pa gen pwoblèm. M gen pitit wi kounya menm. Ah, e sak fè m wap gwosi konsa? Ah, ou konnen. Pitit la fè m gwo, ou menm ou gwo tou. M tande ou gen de. M gen de an kachèt pitit, pa pale pawòl sa, pa pale pawòl sa pou blòdè a pa kite m. Oubyen pou l pa reponn mwen. Enben n ap pale yon lòt lè, m ap tann moun nan. Ok, n ap pale, m ale wi. Dakò. Ou genlè fache? Wi, fò m ta fache paske depi talè ou kite m chita la jiskaske zanmi m nan vini, li pale avè m, l ale ankò. M ap tann ou toujou, men kilè w vin parèt? Bon, m p ap ba w manti, m sensèman dezole. Avrèdi maten an m te gen yon bagay m ta pral fè, m te gen yon bagay pou m te pote pou yon moun. So m gentan pase epi m te jwenn li gen yon pwoblèm, sa di m tou pase mennen l lopital paske madanm li te tou ap akouche, e sa ki koz m yon ti jan Sa pa yon eskiz, sa pa yon eskiz paske w te ka rele m, ou te ka di m Veronica, m ap an reta, vini a tèl lè, ou pa ta ka fè m chita la, tout moun ap pase yo wè m chita la pou kont mwen. Ok, so m swete ke ou padone m, ok bebe, m pa vle n fache ok. Aprè sa w anfòm? M anfòm wi, e ou menm kòman w ye? Bon, a vrè di, m ka di m enpe byen, enpe mal. Men m gen pou m byen. Aprè w fin fè kè m kontan. Paske jodi a ou gen yon bagay ki vrèman enpòtan. E kòmsi se retou de Jezi Kris. Enben, ki repons ou ta renmen jwenn la oubyen ki pawòl pou ta santi w pi byen oubyen byen jodi a? M p ap ba w manti, fè tout rès semèn nan ap panse avè w. Pou mwen, se kòmsi nou te gen nenpòt 50 an ansanm. On non ap tou tiye m. M p ap ba w non, annik fin di m non la, e tou li anbilans tou. A di m tou mouri nèt. W ap endispoze. Sensèman, m p ap ba w manti. Lè pou m alèz la, se tou di m wi. Reyalize rèv mwen epi fè lanati kontan. Bon, m t ap panse sou sa nou t ap pale a epi tou m renmen fason w, m renmen jan w ye, san mal avè w. Se vre, bebe. Enben, m te deside pou m gen moun nan vi m tandiske m poko gen moun tou. Epi m chwazi w. Ou menm? Se vre, bebe. Sa vle di repons lan se wi? M dakò pou m ansanm avè w. Waw, sensèman babe, m p ap ba w manti, m santi m ozanj wi la, m santi m alèz wi menn. Se vre? Wè, ou konn wè kòmsi lè w gon palè w ap jwe, kòman w rele moun sa yo? Wa! M santi m plis kon wa nan moman la. Waw, m renmen ti pawòl sa yo anpil. Sensèman, m santi m alèz menn. M ta swete pou w alèz konsa tou babe. Se vre, depi w wè m te reponn ou paske m santi m alèz ansanm avè w. Ok, lanmou sa pou konbyen tan l ap dire? Oh monchè, pou mwen l ap dire pou lavi, pou lamò, m pa konnen, m pa konn pou ou. Seyè non, sensèman m p ap ba w manti, pou tout tan. Byen, m se yon moun ki vrèman jalou, m panse pou pa janm twonpe m wi. Non, depi w ban m tout sa m bezwen, lanmou, afeksyon, lajan, tèkètèkè, yeah. Kwè se bagay sa yo cheri, m p ap ba w manti m gen faktori yo. Ok. Ok byen. Bon, e se jan w wè m di w la, si w avè m w ap alèz. Se sèl moun, e mwen ki panse m te ka di, sèl moun la famille Castro m bay, tèlman m fidèl. M pa moun kòmsi ki renmen 50 fi, wè la m santi m alèz la. Pou mwen, se sèl ou menm ki fanm sou latè. M ta swete se vre sa. M ta swete se vre sa paske gason de nos jours kounye a yo di w pil pawòl, y ap desann syèl la pou epi pi devan, yo wè yon lòt ki pi bèl pase w. E pa menm pi bèl, pi mawozo, jan yo di l la, pi grav pase w, pi zorat epi e li a yo renmen. M p ap ba w manti. M mèt tande Jennifer Lopez bagay. Pou mwen se sèl ou ki egziste. Sa m ap di w la, se sèl ou k bèl e ou k pi bèl. Aprè w pa gen lòt. Ou mèt fè m konfyans. Mèsi, m pa gen pwoblèm ak sa. Depi w fidèl avè m, ou pa fè m fè jalouzi. Relasyon sa ap dire pou lavi. E m p ap janm twonpe w tampoko, depi w ban m tout sa m gen bezwen. Pa gen pwoblèm. Sa k pi enpòtan pou mwen se afeksyon an. Ou wè pou bagay sa yo cheri. Li bezwen vant ou ap plen li p ap janm ka desann. Moun p ap janm konn kilè w ansent ak kilè w pa ansent. Se byen babe. Ou twouve sa funny? Se verite. Se m ap ba w afeksyon maten, midi e swa. Oh, epi w ap gen tan? Non, n ap gen tan cheri. Depi e pou madanm mwen, m ap jere tout tan. Maten lè m leve, afeksyon. A midi poz la, afeksyon. E lè m vini a 5 è a menm, woo, jiska 5 è di maten cheri, love, lanmou, afeksyon, nèt ale. Waw, m ta swete sa. Yo man, se pa pou depi m voye Francky koze avèk yon fanm pou mwen menm. M ap tann Francky, m pa janm wè l non man. Oh, tann dat sa, Francky poko janm ba w repons? Bay repons man. Genlè Francky blo m wi man. Eh, ou pa konn kiyès ki Francky? Francky pa gen nèg mafya konsa non. M panse misye se bon zanmi m li te ye wi frè. Se yon bon nèg li ye vre, men se pa nèg m fè konfyans. Ou ka panse misye ap jere w, poutan misye blo papa. M pa panse misye ka fè sa paske misye twò alèz menn. Men sa fè lontan men. Kote Francky menn? Lè lanbasad sa fè kèlke tan menn, misye pa janm tounen men pa janm di w anyen. Fò misye ta vin di w kisa fanm sa k tonbe, kisa fanm nan di papa. M pa konnen. Genlè fanm lan poko janm di misye yon bagay ki enpòtan. Men antouka nou nan baz la, m panse fò misye vin nan baz. Fò misye vin di nou sa k genyen. Wi, n ap tann misye nan baz la. N ap tann repons, fò misye vin di nou sa k genyen. Wi, fò l di sa. Bon pral. N ap swiv nou wè. Mesye m gen zen pou nou wi. Ou pa konnen mwen Veronica, yo kite l planta mwen l ap tann yon nèg, nèg la pa janm vini ou menm. Nèg la pa janm vini, Veronica chita chita li di li renmen nèg li, e li pa konn kay nèg la men l ap tann nèg la, si la pou lapli te mèt vini li mouye solèy chèche l, la l ap rete pou l tann nèg la. La son lòt pwoblèm. Èske se ou menm l ap tann nan? bon sa. Manzè twò damou nèg sa wi. Epi ou renmen l? Ou renmen Veronica? Wi. Wè. Ebyen n ap tann Francky pou n wè sa k tonbe. Ann tann Francky pou nou wè menn. Bagay la rèd la wi. Bon kè m sote pou ou. Yo menn. Genlè m bon wi menn. Bon pou mwen, m panse fò ta bon bay Francky te gentan di w bagay yo ka mache. Li te di w fanm nan renmen w bagay sa. Li te di m sa wi men m pa t janm kwè nan sa. Men genlè jan sa ye la, genlè e verite wi menn. Ebyen, m t ap kontan pou bon wi menn. Oh! Hein! M fout bon menn! M bon. Ah monchè menn, m fout bon menn. Ah m poze la menn, m poze, m poze. Ah ebyen gen espwa monchè, depi w di w bon gen espwa. Ah monchè. N ap tann rezilta. Francky si tèlman blofè a, ou bon nan fanm nan konnya, ou bon, m sispèk ou bon wi. Ah Francky ap blo tout nèg men Francky pa ka blo menn. Francky se zanmi m li ye, ou konn sa k gen deja menn. Francky jan o, Francky pa konnen moun non, blofè li ye, li pa konnen moun, Francky pa konnen moun, li pran fanm tout moun wi, Francky pa konnen sa non. Se pa mwen Francky ap pran fanm li an, Francky pa ka blo. Li pa ka, ou pa jan li byen abiye, mete bèl ti frèch, ou pa wè jan li ye, bèl ti soulye nan pye, li byen fre wi, bon menm mwen m renmen l wi. M ta renmen wè nèg sa. Non, Francky pa ka blo. Jan nou di si l bèl la, si l bèl konsa. Francky anndan baz la ye, Francky pa ka trayi baz. Non, jan bagay la ye la, misye bon kounya la. Francky voye misye moute. Mwen misye kontan, misye di m gen espwa. Ah non, misye bon monchè. Bon je pou Francky wi. A yon bon ti gason li ye. M tande men zanmi m nan t ap pale de misye men m pa rekonèt li byen. Eh, yon bèl ti gason. Li di konsa l ap montre m li men m pa konnen kilè l ap montre m li men m vle wè nèg sa. Ah, yon bon ti gason li ye. Yon bon ti gason li ye. Kote w ye la, li ba moun lajan, li pa yon moun ki kras. Ou ka chita la avè l, lè w gade li ba w yon ti kòb, li di a men enjoy you. Nèg konsa m renmen wi. Ah men wi, mwen pou ban m boul kòb mwen, ban mwen. Pou ka wè dwèt mwen nan gran je l. Ah men mwen m ka enjoy mwen avè l. Oh! Hey! Mesi wi! Fanm mwen ye, kote fanm ye, ou lave lè a. M flanm vre, men e pa pou patnè m yo. Ou konnen m pa ka pran fanm, e patnè m nou ye mesye. On woule ansanm, on mè ansanm, bad boy pou lavi mesye. Ah, men sa monchè. Sa k ap pase la bon, ou pa chache wè fanm nan menm. Yo, m konte sou ou menm. Ah, baz, fin pa Men kòman fè pou m fè misye wè fanm nan menm? Paske misye pa konn kote fanm nan ye. Ah, baz, fanm nan, li pa renmen avèk nou, nou dèyè a la, manzè rete menm. Mwen menm te di w sa menm. Sof ke manzè pa renmen sòti. E afè w pou l sòti, moun nan pa gen moun bon si l pa jwenn ou. A kiyès li pral sòti la? Bon, yo di m li sot pase nan zòn nan. Yeah man, janm di n la man, Badio kou jere tèt ou papa, fanm nan renmen w deja monchè man, fè makak man, sa k gen la m wè ti figi w tris man, sa k pase menm? Monchè, mwen, e pou ou menm wi, pa pase konsa. Sa k gen la menm? Bon w lage baz la monchè. Ah bon m la monchè, m la m di n sa deja, tonton m nan ale kounya, m avè n monchè. Ah Francky m gon nouvèl pou ou wi papa. Seye, sa k gen la menm? M tande gen yon nouvo fanm ki vini nan baz la wi man. Nan baz? Ki baz? Wi, nan baz swag la. Ah mesye, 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 nou pa patnè m mesye. Dat m vin la mesye n pa di m anyen. Gade, si w wè. Kijan l ye? On ti bagay, on ti bagay anfòm. Sanble y ap trayi w, y ap trayi w. An ba li, nan mitan. Ou fè m sonje Peter. Y ap trayi w. Ou fè m sonje Peter mesye. Ba seye. Se pa jwèt non menn. Gade. Bon ti bagay Nou di m sa te pase nan baz la la wi. M konn kay li wi, m konn kay li wi. Ou konn kay li? Wi. Ah cheri, madan baz, m fòk mwen moun ou menm. Gade, ki lòt mennen m lakay li la menm? Ah, li mèt kounya la m ap mennen. Pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm cheri. E sa k fè m pa renmen w wè. Mèt mennen m kounya la? Wè kou m fin pale, kou m bay nèg sa yo 5 minit, pa plis ke 5 minit. Wè aprè, gade, 50 dola ameriken, m do cash devan w moutre m kay li 5. Pa bezwen, just moutre m kay li. Wè, on ti kout dwèt, fout, ou moutre m kay li a 50 dola ameriken. Blofè ye, ou kwè nan li ou menm pitit? Mwen m poko konèt li, m ta renmen konèt. Ah ti manzè yo di gon bon ti blòdè ki te pase nan baz la yo pa gen rekonèt li non. Non m poko rekonèt li non. Men m tande doum tal, m pa konn non l. Yo pa janm di non l, men yo toujou pale sou de li. M tande nan baz la li ye kounya. Ah mwen m toujou wè li pase tou men a pase m rekonèt li m pa konnen non li non. Men m toujou wè li pase men malgre sa m gon je pou li. M pa rayi non. Nèg baz la li ye tou. Non li pa nan baz la, ou konnen gen zanmi mwen menm la. Ah li toujou pase pa vre? Enhen mwen menm zanmi m toujou nan baz la. Eben yon lè m ap kwaze avè l nan baz la tou. Ah men kilè w ta vle pou nou ta vin nan baz la pou nou ta fè yon rankont la? Lè ou vle pitit, si w vle kounya la ou si w vle. Ah men ok, eben talè la m pral chèche l m pral di vin nan baz la la pou nou ka fè ti dyalòg nou bagay antanke zanmi. Oh claro ou konnen e pa m ou ye, e zanmi m ou ye, e zanmi m ou ye. Pa gen pwoblèm. M p ap trèt ou non cheri a. E pale nèg la de mwen tande. Ah men ok. M poko rekonèt li. Rescue Bots. Mesye oh, gade jan ti van gou la. M ta tire kèk foto. M bay mennaj mwen depi maten, m ekri l, li poko fè m repons. Sa k gen la menm? Ban m tcheke l pou m wè. Sa l ka di m, oubyen ki repons li kite pou mwen. Li poko janm wè mesaj la. M pa konn sa l ap regle. Oh, m la, m anfòm wi, ou menm, kijan w ye? M la pitit, m ap pran ti van deyò, ou konnen pa gen anyen lakay la, nou poze nou la. Bon ti van wi, ooh, menm dòmi ou ka dòmi la, tèlman van. Avan m pa janm wè w menm sa k genyen. Ah, m la, m la, m la, m ap bay bwèt. Se kòman bagay yo ap woule pou ou. Bagay yo ap vin pi bèl pou ou pitit. Moun ap vin pi gwo. Ah, yo menm, bon mwen ou tou laj. Ko laj la pitit. E pitit ou yo, di m non yo, e bebe yo. Bebe yo la yo poze. Ey pitit, pale m de nèg ou t ap tann nan, li te vini? Pitit, mesye a te vini. Dyaspora te vini. Ayayay. Men pwoblèm nan se ke pitit, m pa t ka sipòte pou m te ba li randevou, kilè n ap pran, men m te tou reponn li menm jou. Wi fout. Menm jou a m reponn li, wi oh cheri, bon m renmen nèg la m ta pral kite l ale. Non, m reponn li pou yon lòt pa kouri pran l pitit. Talè pitit, ou gen foto misye ban m wè l non. Wi m gen foto l, ban m chache l la pou ou pitit. Ban m chache l la pou ou, m gen foto l. Pou mwen. Men ni wi pitit. Ah wi pitit, men ni. Ah, sa e li menm, sa e li menm pitit. Oh, bon gason wi. Wi, men jere misye. Oh, m ap jere. Jere misye byen. Bon, m gentan reponn li pou lòt fi pa gentan kouri pran l nan men papa. M ale wi. Oh, ou gentan ale. Ay, m ale. Ou gentan ale. Fò m bagay, m ale. Oh. Ki jan l rele ankò? Francky. Ah, ok. Menm nan genyen depi lè m fin moutre l foto a li kouri ale rapid konsa sa gen la menm li dwe rekonèt Francky humm antouka. Fanm yo gen rezon yap goumen pou nèg sa, nèg la bèl, nèg la vrèman bèl ou menm kèt, nèg la banm pwoblèm, lap fèm panse anpil, nèg konsa m tap manje like pridan, m pa konn kijan yo di men pridan, konsa m tap manje nèg la mesye. Ki yo te pale de li a? M kwè li wi. E li menm. Non, pou mwen li menm. Bonsoir. Salut demoiselle. Vizit a bò kote w la? Oh gaje, gaje, la laj la fèt pou tout moun. Kijan w ye la, w anfòm? Ah, ou konnen chéri, nou anfòm wi. M kontan tande w wi. Bagay serye. Wi, m nan baz ki la anba a, yo di m konsa, yo pa pale w de yon ti zanmi nèf ki te rive anba? Baz. Nan baz la, anba pye a, anba pye a. Ya m raple m wi, se te ou menm? Wi, mwen menm. La m raple m demwazèl la t ap di m demwazèl sa ki gen do chamo a. Wi, yo te pale m de ou, ou pa wè foto w? Oh, apa w gen foto m cheri? Ah, ou konnen. Foto sa e sou Facebook m se yo, kote w jwenn foto sa yo? M chache l m jwenn. Alè, si m byen konprann la w ap eksplike m cheri. Ah, ou konnen, ou, m renmen w anpil. Se sa. Ou renmen m anpil? Wi. M pa konnen m renmen m cheri. M pa konnen w, men sa ka rive m wè w, m ka renmen w? M tèt chaje. Yo pa di w si m gen madanm tou non. Yo di m sa deja, men ki mele m. Ayè di w pa may non, ayè di m gen madanm. Ou just pa may, di menm ke gen madanm, ou still renmen m. Bon, nan tan sa kote nou ye a la, pa gen fanm ki gen nèg. Yo, ou konnen w gou, ou fè m apresye cheri, m renmen sa, non m renmen sa. Ou konnen, tout moun renmen m. M renmen sa. Pou fòm mwen e jan m ye. Non, m pap ba w manti. Sèl sa m konnen, m renmen w anpil. Ou anfòm vre cheri. Men cheri, gon bagay la di, Bondye di, fò w renmen moun, ou pa la pou rayi moun. Men menm tou m apresye w. Ou apresye m? Men, kòman bagay yo ye menm? Kòman n ap jere sa menm? Di m non pale. Mwen m di m prè pou tout bagay, m prè, m prè. Paske m renmen w anpil vre. Oh, m renmen sa cheri. Non m wè w prè vre cheri. Wi. M renmen sa cheri. M renmen sa ti manman. Men, m pap ba w manti. M gon mennaj. Ye Veronica, sa pa jwe non. Mwen m pa jwe tou, m ka devore l wi. Ou pa konn kijan m rele? Devora wi. Ah ben ok cheri, pa gen pwoblèm cheri, anben sa n ap fè menm. Sèl bagay m al di l, nan bouch yo pa mete pyès. Cheri, gade, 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 ann fè mwens tan. Ann al lakay m avè m. Ann ale non, cheri. M p ap ba w manti, m gon chalè la. M p ap ba w manti, wè m tou gon chalè la. M byen pase la, cheri. Ok, cheri, bon bagay. Nou wè jan baz la frèt. Donk, Francky li menm e moun l ap mache moute, misye ti jènjan l ap mache fè nan lari a. E men Wilmix li menm, misye tou ret lakay li. Depi lè misye t ale lòt jou a, misye ret lakay li, l ap veye madanm li, misye pa janm soti. Fò n al wè misye, mesye. Ann al wè kote nou wè Wilmix. Paske Francky nou p ap jwenn li e nan lari li ye li menm. Sa n wè? Poukwa nèg yo kraze baz la? Nèg yo kite fanm ap pran tèt yo menm. Francky li menm. Bon misye fin rayi. Apa bagay blofè sa mache blo medam yo. Bon li panse bon jan l ye. Bon pa gen moun ki wè l. Bon limit menm nan, li pa janm pase. Misye ret ap veye madanm li. Bon m pa konn nèg la, bon l ap veye fanm li. E Francky a, li ka pase la, li bwote madanm li, madanm li al avè l. Bon li oblije ret ap veye fanm li. Sa n ap fè? Nou pral wè misye? Nou pral wè, nou pral wè Wilmix. Men fò nou konnen Francky se yon blofè. Si nèg la pa veye madanm li, l ap fè erè frè. Francky ou konnen depi li pase nan zòn li p ap kite w. E m pa kont nèg la. Ou konn misye razwa li ye. Se pa nan misye menm. Ann ale, ann ale wè misye. Sa k ap fèt la mayèt la? Oh, kòman nèg ye la papa? Ou anfòm? Ou konnen. W ap bay, w ap bay sèvis la. Fò nou travay paske nou gen madanm pitit. Tout responsabilite sa yo sou kont nou. Yo men pral pran pawòl men. Tande yo di ou on flanke bò isi a la papa ki pa jwenn non madanm ou. Pa rele madanm ou lakay la menn. Ki fanmi sa? Monchè, on mayèt k ap travay la menn, k ap travay la, yo di misye pa jwenn nan madanm ou menn. Ou kwè m rekonèt Francky a? Ou pa rekonèt li menn. Ou pa konn nan midi sa menn si misye pa bay madanm ou sèvis lakay la non menn. Sa misye ap di m la? Si yon bagay serye ou vin di m, vin di m bagay serye a, papa w ap vin di m sa bon, madanm mwen lakay la, Francky isi se lòt bò. M pa nan bagay sa yo tande papa. M se yon nèg m tèlman sansib pou madanm mwen. Misye pa jwe menn, misye pa jwe. Bagay serye di m papa. Wi, bagay serye m di w la wi menn. Pa ban m manti non bagay sa. Misye se sa l ap mache fè wi. M pral rele l mwen, paske mwen m gen konfyans nan madanm mwen. Wi ou mèt rele misye men, misye se sa se l ap mache fè. Gad yon kaka mesye, m pa ka jwenn manzè non mesye, genlè manzè fèmen telefòn li, m pa ka konprann mesye. M pa ka konprann bagay sa mesye. Misye ap ba l sèvis, depi wè misye ap ba l sèvis, li pran telefòn nan, l fèmen l. Bon, m eseye rele l ankò, paske. Men tenten, telefòn ap sone li pa janm pran. Mande w ki kote l ye, fò m al konn ki kote l ye. E Kane, pa pran mwen non zanmi m. Pa pran mwen. Non, pa pran mwen, pa pran mwen. Si w konn lòt bagay w ap di, men si m al di l sa kounye a la m p ap janm konn anyen paske mèsi anpil wi sa. Pa gen pwoblèm, men m pa konn misye wi. Men èske w rekonèt Francky a? Wi m rekonèt misye, misye ap travay la. Depi w wè depi w rive lakay la ou pa jwenn misye, m ap vin la m ap montre w misye tande. Men èske misye bon bofè a? Wi, wi, oh a monchè, bon misye se sa l ap fè senpleman wi, se sa l ap fè wi. Yo, m pa rete non. Enben ok, m pa rete. Enben ok, m ap toujou di w tande. Pa gen pwoblèm baz. Mesye, manzè an. Alo. Kòman w ye man? Depi talè a m ap rele w, m pa janm ka jwenn ou, sa k pase? Alo? Non m pa t wè apèl la, m te nan douch, m t ap benyen, m te okipe, m t ap fè manje tou sa, ou konnen lè w fin fè manje, ou santi chalè fò w al benyen, sa k fè m pa t pran apèl la wi. Ah ou tap benyen? Bon pa gen pwoblèm non men ou annik fin fè manje a wal benyen ou konnen telefòn nan ou paka kitel lib konsa telefòn nan sipoze nan menw wap benyen pa gen pwoblèm a 4 è a map rive sou ok a 4 è pa gen pwoblèm. Ah enben ok cheri pa gen pwoblèm non enben ok dakò. Jan map redi, jan map redi, m pa ka dòmi nan nwit pou manzè ta vin tonbe m avèk Francky blofè. Oh Bondye, banm jistis mwen non Bondye, banm jistis mwen non. M pa renmen dòmi nan nwit, chak jou map travay, sam jwenn fè pou manzè ta vin blofe m avèk Francky blofè. Oh Bondye, sèl ou menm ki konnen. M pral pou li lakay la, m pral pou li lakay la. Lè m rive lakay la, m ap met tout bagay li deyò nèt. M ap met tout bagay li deyò nèt. Pa gen pwoblèm, m konn sa m ap fè. Sèlman, men on dirait que mwen de jou an jou vin pi bèl menn. Chè bote a pi rafine menn, waw. Mèsi bebe. Ou konnen, fò nou mete chèlbè a nan kò nou, nou pa ka kite pou nou lage kò a, paske nenpòt moun ka pran nèg la nan men w. Cheri bagay ki fè twonpe a cheri, m pap janm fè w sa menm non. M konnen sa bby, w ap toujou la pou mwen. Wi cheri, bagay twonpe w a cheri, m pap bay, m pap twonpe w menm non cheri. Oh cheri. Sa Apa m ap pale avè w, ou pèdi nan mouda yon ti dam k ap pase la. Sa pa anyen cheri, se, se, se. Mi amor, sa w ap fè la chérie? Ah, m pa bon menm pitit. Sa w gen? M tris. Poukisa? M t ap montre w nan foto a mennaj mwen an, mennaj mwen an. Kijan l rele ankò? Francky. Wi, wi, sa k pase avè l? Wi pitit. Ou konnen mennaj, avan y ap chita ansanm avè l, n ap pran ti plezi nou anba yon ti pon. Bagay, ou konnen n ap pale. Li di m konsa pou m pa janm kite l tout bagay sa yo kounye a mwen menm. Ou genlè damou anpil wi. M pa. Ou damou anpil? Kòmsi. Kòman fè pa damou an? Bon m montre w li nan foto m di w e mennaj mwen. Bon ou fèk rekonèt nèg la, ou fèk rekonèt nèg la kounye a ou damou. Kiyès ki pa ta rekonèt Francky pou pa ta gentan damou? Li pa menm rekonèt pitit ou yo, li pa konnen si w gen 2 pitit? Li pa konnen sa. Ebyen w ap di sa? W ap di sa? Gen lè fò m di l men m pa vle di l. Kouman w pa vle di l la? Kite m esplike w non. Nou menm nou Kite m esplike w. 2 grenn 5 nou ye. Sa w gen la? 2 grenn 5 nou ye. Oh. Pou t ap soulaje m, pou t ap konsole m epi se konsa w pale. Kouman konsole w? Kounye a pitit. Pandan mwen te m ap pale avèk ti nèg la epi l ap di m pou m pa janm kite l, e sèl mwen li renmen bagay epi li wè yon lòt ti fanm ap pase. Li gade bouda ti fanm nan, m bay ti nèg la yon sabò pitit. Pa di m sa. Li pa ka reponn mwen kesyon. Li gad mouda tifi a. Li pa ka reponn mwen kesyon, li vire do l ale, li kite m chita. Mouda ti fanm ou wè l ap gade? Wi pitit, m ba l yon sabò. Lè m ba li sabò a. E pa youn pou te ba li, e de pou te ba li. Youn nan chak bò pou te ba li. Oh, poukisa w di m sa? Oh, bon e mennaj ou li ye? Wi men. Pou l ap gade lòt mouda fanm. Non, m ba l yon sèl sabò a. Sa l genyen la, li pa renmen l? M ba l yon sèl sabò a pou li ka bay, men pa de. M wè w fache tou, sa k fè sa? Sa k fè sa w fache konsa? Bon, e zanmi m ou ye, fò m fache. E zanmi m ou ye, m pa jwe, m pa vle pou okenn nèg jwe avè w. M pa t konnen si zanmi an te rive nan nivo. M ale tande. M pa ka rete, m pa ka rete. Sa k fè w ale konsa? M pa ka rete, m ale. M pa ka rete, m ale. Sa k fè w fache konsa? M ale, m pa ka rete. Non, m ale, m pa ka rete. M ale, m ale, m ale. Oh, oh. Jan m wè Deborah vire lè l ale a, genlè li pi fache pase m e mwen pou ta dwe fache nan eta sa. Li genlè rekonèt ti fanm nan. Oh! Oh, frè! Mesye, gade de nèg m pa wè lontan. Depi sou moto a m ye menm ap vini menm, m gentan gen kontwòl ou menm, fò m fini, Ah, ou konnen nou poze menn. Sa k regle menm, m pa wè w lontan non nèg. Nou la, nou la. Gade yon frè men pale men misye men mesye. Yo, ban m di w menn. Sa k pase menm? Di m non. M p ap ba w manti menn, men nan moman m ye la patnè menn. Nan zòn kote m te ye a menn, m tèlman bale medam yo menn. Kounya la menn, ni fanm ni gason tout leve nan kò menn. Pou a menn te fè sa pou a menn, kounya la menn, bon, se gen tout bagay yo nan men l, ou sa m vle di la, a di la menn pou ka fè yon nouvo baz menn. Oh, bagay yo rèd nan men w monchè, bagay yo rèd nan men w nan mawon menn. Ou konnen. Kote twòp moun menn. Y ap ban m, y ap ban m, m ap kraze men menm. Imajine w m grangou. Depi lontan m konnen w e konsa w ye ou menm. Ou pa janm chanje ou menm. Ou pa janm chanje. Ah, ou konnen nèg la poze menn. Nèg poze, nèg gon bèl baz la, ou konprann. Nèg gon bèl baz la monchè. Di bagay yo bèl nan men w menn, bagay yo bèl menn. Ah, ou konnen bagay yo pa janm pa bèl monchè. Ou konprann. Depi lontan ou toujou konnen bagay yo toujou bèl. Men yo di m bò isi a gen anpil ti fanm wi menn. Chaje. Tèlman gen fanm, bon, gen fanm pase pyebwa. Ou konprann mwen? M konnen w renmen kraze, w ap jwenn pou kraze. Men sèlman papa, ou p ap ka vin nan mawon menm jan w te nan mawon lòt bò a non papa. Wè, wè, se pa kachèt di m sa. Men jan m bezwen. N ap fè bagay yon lòt jan. Mwen la m bezwen yon bon ti manman, yon ti manman klasik. Konsa sa m vle di w la, m pa bezwen 50. Yon ti grenn malèz. Ou wè si m gon ti manman, ou gon ti manman, se gon ti manman, lapè. Alè, ban m di w. Lapè. Ban m di w. Ou gen pou chanje. M ap chanje. Kòman? Talè ban m di w. Ane a chanje. Yon nèg te mèt, yon nèg te mèt gon fanm li renmen, li renmen, li renmen. Ou wè l gon pakèt bann dèyè l kounya l bezwen yon ti manman. Nan tenten w ap pase m kounya la menm. Misye di m ap chanje. Mesye mwen pwomèt nou mesye, m ap chanje n ap bon wè. Nou tout ap gon sèl ti manman epi lapè. Non pa gen mawon mesye, pa gen mawon. Menm se bay nou tout nèg nou, m pa dakò mawozo. Mesye nou pa sipoze mawozo. Nou tout sipoze gen yon fanm. Lapè lapè. Imajine lòt nèg yo mesye. Ti fanm yo bèl pou m kraze, y ap voye m al koze pou yo. Moun ap di yo pa menm konn kijan pou yo pale a fanm menn. Brezil menn yo ap pran tout moun yo monchè menn. Ah bò isi a nou menm nou pa tèlman jere bagay sa yo. Se jan w di l la menn, nou chak ap gon grenn ti fanm menn pou nou jere may nou. Dayè nou pa bezwen ni 10, ni 20, ni 30 menn. Ou konprann mwen, m ap fè w jwenn yon bon ti fanm bò isi a menn pou jere may ou. Bay serye menn. Ah ou konnen monchè. M konte sou ou wi menn. Ah ou konnen, ou konnen tout bagay yo nan menm yo ye monchè. Yo frè, sa se frè m tande. Tout bagay yo nan menm yo ye. Anben, n ap jere sa pita menn. Pa gen pwoblèm non menn, pita tcheke m nan baz menn. Ou konprann mwen, n ap pull up tcheke m nan baz. Anben ok, respè menn. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Respè menn. Ok. Francky vin la mesye, misye di m li chanje menn. Èske misye chanje vre? On bagay m pa ka reflechi ansanm avè l non menn. Misye genlè pran nan yon gwo kou. Si Francky ta di l chanje, jan m konn nèg sa te vakabon. Jan m konn nèg sa te wè pa t vle vle wè fanm mesye. Pou jounen jodi a pou misye di l chanje. Si misye chanje, yon pakèt lòt nèg ka chanje tou. Antouka, m ap swiv. Antouka, m pral lage yon bèl ti grenn nan men misye. M ap swiv si misye chanje vre. Sa k ap fèt bèl medam mwen yo? Nou la ou konnen. E ou menm? Ah, ou konnen m poze la. Chak jou nan baz la, pa gen, pa gen new? Chaje new, chaje new. Ebyen lage nan men nou, lage nan men nou. M ap lage nan men nou, ban m di nou non. E m gen yon nouvo nan baz la wi. Kote? Oh, se vre? Kote li pa la? Li pa prezan pou le moman. Men m ap gen tan pou m prezante nou l. Men m gen yon nouvo. Avè l jodi a, monchè. Si se pou lajan cheri ou pa bezwen enkyete w. Ou gentan konnen kote gen kòb la e la n ye. Ebyen pale nou de misye, kijan l ye, kijan l ye. Di misye la non. Misye se yon nèg ki fre menm jan ansanm avè m. Misye ap travay. Misye gen kòb. Misye pa gen madanm. E misye renmen fanm anpil. Gen lavi. Ou konprann mwen? Sa vle di, depi nou wè m, konnen se misye nou wè. Paske m se yon moun ki idantik menm jan ansanm avè misye. Alò sa m di w la. La, nou tou konnen nou gen yon grenn nouvo nan baz la, la nou pral byen pase ansanm avè l. Men fò w konnen tou gen moun ki gen kòb la, men yo di, yo blofe. Ah, medam, mwen di nou sa deja. Misye se menm, m pa likid? Èske depi n bezwen kòb m pa ba nou l? Ou menm se ou menm men li menm. Yo, misye se menm jan ansanm avè m li ye. Se ke nou pral travay, ou konprann mwen, nou pral byen pase a misye, medam. Misye se bon, èske misye se yon bon gason, èske se bon moun ki di? Cheri, misye pa di, ni l pa peng tou. Se yon nèg ki bay lajan likid. Etan kòm se fèy bwa, lè w wè l ap bay fanm lajan. Mwen di nou, nou pral fè kòb. Nou pa bezwen met move lide nan tèt nou. Dayè m pa ka ban nou vye moun, m pa ka mennen yon vye nèg nan baz la. E kilè w ap prezante nou? Ah bon, m panse ke m ap gentan prezante nou, men deja met nan tèt nou, nou gon nouvo nan baz la, ok. Ok, pa gen pwoblèm non, e pase m t ap pase nou wè la, se pou pase tcheke w. Pa gen pwoblèm non cheri, m panse ke nan jou yo n ap gen nouvo a nan baz la la, pa gen pwoblèm. Ok. Mache ak kòb wi. Mwen kontan wè nou wi. Ok. Nan baz la, nou poko pran 2 semèn pou nou konnen tèt sa plat. Ah, ou wè sa w pa menm bezwen di, menm pou konn se sa m fè. Pou konn se sa m fè. Gade, n ap pije, nou p ap kite anyen menm. Menm, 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 n ap Sa l ye deja, gade, n ap pije sa, nou p ap kite anyen menm. Nèt, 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 nèt. Plat, yeah. Sa k gen la? Poze? Sa w fè la menm, mwen kanpe a? Ah, ou konnen, yon nouvo nèg m tande ki nan zòn nan la ki antre. Oh, kòman sa ye la menm? Nouvo moun k ap bay pwoblèm? Wi, e sa m tande wi. E kisa nou pral nou nan Oh, fò chache jwenn pa nou menm, sa w wè. Se sa menm. Ebyen, n ap travay di se vle? M tande yo misye gen anpil kòb, bagay sesi, ou konnen, li nouvo nan zòn nan la, fò nou ta al chache kijan pou nou ta fè rankont ansanm avè l. Oh, men si misye gen anpil kòb e kòb la pa misye pè non li ye, ben n ap chache al pran pa nou wi, sa w wè. A men sa n ap fè la menm? Pi ta ou demen si Dye vle, kòman bagay ye? Lè w vle a, nou prale. Lè m vle. A men mwen m kwè pi ta, paske pi ta p ap pran anyen, pi ta nou prale. Ebyen, men fò n jere sa byen, nou pa pran anyen. Nou p ap pèdi tan menm. A men ok. Oh, mwen byen wi, sista. Oh, dat m pa wè w. Oh, ou konnen m la. Sista, chita non. Kòman w ye menm, sa k rete menm? Oh, m byen wi. Ou konnen, anyen non, pitit, pou si m pa wè soti. Ou menm si moun pa vin lakay ou, yo pa p wè w menm, gade yon mòd moun. Ou konnen, prèske pa soti, sa fè sa. Wè kounye a la, m pa gen tan pral dèyè lè m ka fin fè devwa yo, ki fè w jwenn mwen pral soti. Konsa moun gen zanmi. Ah non, monchè, pa fè sa. Moun gen zanmi. Ou konnen monchè. M te wè kounye a soti m pral soti la, ou bay mwen lè m ka fè yon devwa apre sa. Si w te vin yon ti jan pi talè, ou pa t ap jwenn mwen. Apre sa, sa k regle menm? De afè moun ou tande y ap pale a. Anba nou la, m konn di nou pa konn di bagay yo. Yo toujou ap sikile nan zòn nan toujou. E nou menm nou pa janm ka wè moun nan. Ah, e ou pa sou sa w ret lakay ou pa soti, ou kite se sèl mwen k ap vin pale w de moun tout la moun pa. Ah, men, ou pa bezwen kòb, e kòb ou pa bezwen. Se pa sa. Lè m soti m al bay bòy sa, m al achte yon bagay, m wè twa medam k ap pase. M tande medam yo ap pale, men de moun y ap pale an de menm moun nan. De menm moun nan? Wi. Lè y ap nonmen non tout bagay. Moun sa yo, si nou pa fè yon jan pou n flòch yo, y ap pran devan. Pa panse si medam sa yo gentan pase pa devan nou p ap jwenn anyen menm non. Fò n flòch yo, e sa w wè. Woy, a ou menm, m pa nan fè kou avè w. A monchè, e kòb ou pa bezwen. Wè mwen, wè m nan, m pa bezwen nenpòt travay, a monchè. Non. Wè, mwen, sa m ap fè la, men si vle m ap soti n ap jere sa. Paske fò mwen a misye pou m konnen byen. Sa yo di a. Mwen wè l te met anba tè a fò m jwenn li. Bon, Ah, fò m pran pati pa m nan. Wè medam sa yo, m mèt poze w. Lòt semèn p ap jwenn yo la. M ap flòch yo. Swa yo menm yo retire kò yo, mwen m flòch yo. Ou konprann? Ok, pa gen pwoblèm. Apre sa, sa yo di yo menm kòman w bouje? Tout bagay anfòm? Ah, tout bagay anfòm, mwen la m poze, m ap swiv ak ou. Byen pase, m ap byen pase, m ap travay, gade, gade eta m, gade, a, monchè, ou pa wè m nan kay la la, anyen m p ap regle, m chita. Anyen w p ap regle, ou pa soti. Soti al brase lari a baz. Lè w soti ale, fò w soti ou pa jwenn anyen. Ou pa jwenn anyen. Rele sou kò. Rele sou kò w ap jwenn bras. Bras la. E apre sa, n ap prale pou n wè nan semèn nan la. Wi, apati de dimanch, si Dye vle, fò n kreye tout fason nou pou n soti pou n rankontre a misye. Mwen konnen, pa di ke ou fèk vini m mete w deyò non, men ou konnen soti m pral soti la, m pa ka rete. Sa, m pa konn ret lakay ou. Pa di sa monchè, soti m pral soti. M pa konn ret lakay ou. Pa gen pwoblèm, m te kontan wè w. Mwen menm tou, mwen menm tou. Dakò. Bye. Fon jan la, jan m wè medam yo ap fon Francky la, y ap fokis sou mwen. Fò m pran yon fason m ka pran bagay nan misye. M ke m pa renmen l men fò m ka pran bagay nan men l kanmenm. Kèt men. M pral kot misye talè, ban m fon chita. An panse a sa m pral fè la pou m di l. Chet mesye! Nan jan m wè a la, tout medam sa yo dèyè sèl Francky, on moun ap bay kòb epi ti manzè ou pale ansanm avè l, li pa sou dèyè kòb la, nan jan m wè a la mwen menm fò m al dèyè kòb pa m paske on moun pa ka ap bay kòb epi tou mwen menm pou m pa pran pa m, al dèyè kòb pa m. La degaje l paske tout gou pou klere pou je w, m pa ka pèdi kòb sa mwen. Pou yon nèg fin la, yo mete n sou kou, yo di nou gon nèg ki fin la pou n ale pou n al kase pòch nèg la pou n pran kòb. E kòb nou pa bezwen oubyen alèz nou twò alèz? Nou pa bezwen kòb vre, sa k fè m pa ka fonksyone avè fòm moun tankou nou. Yo di nou yon nèg vini, met fanm nan fanm nou, al dèyè kòb nan men moun nan, no, yo ret la. Epi nou si nou pa prale mwen m di m sa pou m ale pou kont mwen. Oh oh! Gen kòb epi tou n ap rale bouda nou, ee, si te pou yon lòt bagay, si te pou n t al fè rayi nan lari a, nou ta vale, gen kòb nou pa prale, men di sa mwen menm pou m al dèyè kòb la. Sak gen la medam? Apa nou poze. Yo poko wè, menm bagay yo, menm bagay yo toujou. Men fò nou met kò nou deyò wi pase nou konnen. A ti manzè li menm li pa sou kou menm non li pa la avèl. Li sanble yon ti tou mouri mesye. Fò met kò met kò. Nou pral metel deyò nan baz. Nap metel deyò nan baz paske mwen m pa fonksyone a moun konsa. Non fò nou montrel nou pa ka fè. M te di nou fò nou kale tèt li plat. Plat. Bon fin pale baz. E nou konn afè nou. Pwoblèm avèk Francky. Bon ou konnen l deja, e kale nap kale tèt misye nou pran tout kòb epi nou lagel nou lage depo boudal pou l ale. Nou pa konn ret avèk nou menm. M pa gen repons. Ou pa gen repons? Non ma di m aprè. Se pou toujou l di l pa gen repons papa. Se sa. Ebyen ok medam, nan yon lòt fwa m gen pou m vire la. An konsa w ale menm? Ebyen ok. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Ebyen sa nap fè nap kraze. Manzè ale tou fache avèl. E li menm Francky. Se sa map swiv pitit mwen manzè ale byen serye oh ebyen ok li pa abitye konsa non oh fòn veyel papa oh oh li pa ka vin pran nèg. Medam sa yo panse la. Kòm m byen renmen nèg mwen pou yo pou yo gen pwojè nan tèt yo depi yo pral kale tèt li bòl. Wè ya wè sa. Epa ah epa avèm yap mete yo gen yo genlè pa konn. Se bò isit la? Wi, se nan zòn nan la m rete isi. Oh, waw. Silvouplè, yon enfòmasyon m ap mande w wi. Alèz. Ou rekonèt Francky Le Dizè? Ki enfòmasyon w bezwen de misye? Ouf! Se yon bagay estrawòdinè. Mwen bezwen konnen èske misye abite isit lan. Paske mwen konn swiv misye sou YouTube, mwen gade videyo l, mwen konn wè foto l sou Instagram, Facebook, bagay sa yo. Mwen jis bezwen wè misye. Vrèman? Wi. Ou konnen Francky a pa kè, pa vre? Wi, ap m sot sa m sot di w la. Ah ok, misye se kolòn mwen wi. Ou serye? Anpil paske. Oh waw! Vrèman, ou ta renmen rankontre misye pa vre? Wi, se sa m bezwen. Ebyen prepare pou al lakay misye la paske misye se kolòn mwen, m konn tout kote l konn pop top nan baz, m ka tcheke w avè l. Oh! Byen si ke kounya menm ou mennen m la bon paske se yon moun mwen bezwen, mwen vrèman bezwen misye. Dakò cheri, ebyen n ap fè wout la ansanm? Wi. Poze, frè, ou konnen. Anyen pa chaje, mwen fè poze. Nou fè kèk jou nou pa poste, wi. Yo, aktivite yo menm, ba yo fòkè dò menm, ou wè sa m di w la menm. Se pa yon bwas, pa gen anyen frè menm. Ba yo lèd menm. M pap ban manti, se pa kout tap Francky gen pou l jwenn mwen nan baz la la menm. M ap tann misye, m poko janm ka wè l. Misye gen yon pakèt bann bèl medam li gen pou l vin rankontre ansanm avè yo menm la sa. Misye pa janm vini non. Francky menm. Francky? Wi menn. E li n ap tann la tou. M ap tann misye, misye poko janm ka wè. N ap pran poz toujou. M pral rele misye nan telefòn. Ban m eseye rele misye nan telefòn pou m wè si m ap jwenn li. Misye t ap pale m de yon ti manman l gen chòdi mafya menm yo. Yeah men misye te pou di m misye gen anpil wi dò. Non, misye chaje bèl, misye chaje bèl medam. Ban m eseye rele misye. Rele misye pou mwen. Yo, Francky! Sa k ap fèt menm? Apa n ap tann ou non baz men nou pa janm ka rive menm. Sa k genyen menm? Sa k pase menm? Sa k pase? Nan blokis ou ye oubyen? Di m non. M konnen nou isi pa gen blokis menn. Sa k pase menm? E pa dat nou chita n ap tann ou nan baz la la non menn. Sa w ap fè nou la menn? W ap jere bagay grapyay menn. N ap tann ou menn. W ap byen djòk. Wo, monchè, m ap vini, m ap vini, m ap vini, m ap vini. Di moun yo pran ti pasyans sou mwen menn. M ap vini menn. Ye, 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 ye. Yo, m nan, non, m nan wout, m nan wout deja menn. Gen, ya, gen sipriz menn. Ye, tèt frèt, tèt frèt. An, ben ok, an ben ok. Ebyen ok, pa gen pwoblèm menn, n ap tann ou kounya. Anben respè wi frè, n ap tann ou menn. Pa bann reta non papa. Nou la wi frè, nou la, n ap tann ou. Ebyen ok. Vini. Misye di m li nan wout la, l ap vini. Li prèske rive. Se pa misye ki Francky a non menm. Francky ap vini, Francky nan wout. Sa Francky te avè w? Bon depi maten misye mete m, depi, e pa depi maten, depi lòt jou mesye mi te mete m la, on cho, Francky, Francky, Francky poko janm ka rive. Bon m panse se ou menm, prèske. Yo cheri, m sot rele Francky la, misye di m li nan wout l ap pull up sou nou byen rapid la. Nou mèt fè yon ti tan la, misye ap rive sou nou. Depi lòt jou gen mwen menm Francky, Francky, mwen m dja bezwen m bezwen rekonèt li. Cheri relax, Francky ap vini, m di w sa deja. Francky nan wout la ap vini. Mesye a, mesye sa m. Sa k genyen menm yo, m te ap pale Francky, sa k kolòn sa k avè w menm. Si w te jwenn Francky la, sa w t ap fè? Si m te jwenn Francky la, m t ap montre w sa m t ap fè a, men kòm m pa jwenn li la. Ou vle di poze w menm, yo, gang nan pyeje m, ou wè sa m di w la, yo, an pa pale w de street la menm. Sa w fè? Sa w fè? Yo, m pa vle moun ap pale. Yo, antouka, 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 nou tout se yon sèl nou ye. Ann pa fè diskisyon, ann rete poze la. Non men misye pa gen pou l ap monte sou mwen fè konsa. Ya, mwen sa, sa, ok, sa se du passé, ok. Ann Li pa wè m sou kont se timoun ki rete avè l li ye, m pa renmen rekonèt mesye a. Medam, medam, ann poze nou la n ap tann Francky, ok. Ya. Ah, ou konnen poze. Se konnen men, demwazèl sa depi maten men, m ap mache avè l kote Francky. Ou konnen se la Francky pull up, li vin nan baz avè m. Vin avè l nan baz, ou konnen kòm li pa rete Francky. Oh, nou menm tou e Francky n ap tann la. E bon, e m panse ke Francky ap rive jwenn nou talè konsa la. M mèt kite l la. Mwen pa gen danje non. Francky n ap tann la toujou. Ok. Ya, ya. Prezidan lye men chet mwen depi talè la nou pakèt fanm ap vin mande m sak gen m wè Francky map tann la tou sak pase. Ou serye ki lap tann Francky la? Bon menm ou pa yon fanm ou pa ka di konsa fanm ap tann Francky ou pa yon fanm. Kite fanm pale paske ou pa fanm ok. Ou pa gen deklarasyon sa pou bay. Oh shit, sa k gen la? Mesye, oh nèg yo fre mesye. Gen la, gen la, yo kòman nou ye? Oh, mesye, nou pi bèl moun nan baz la wi. M wè sa, m wè sa wi. Monchè, men sa k pase papa men. Mwen yon taxi driver men, vin pran m men. Si m fè anpil tan m pa janm ka wè l. Bon, se yon dènye lè yon chofè moto vin pran m men. Bon, ak kisa m sa m konn anndan menm? Se yon bagay k dikte m wi men, ki kondi m la men. Medam yo soti pou bat nou la. Sa k pase? Medam yo. Mwen wè tout moun pwòp, ki pwòp, ki pwòp, ki pwòp. Monchè, medam yo ap fè nou nan baz la lontan. Ou konnen m te pale w de medam yo yo menm. Konprann mwen, m te pale w de medam yo. Medam mwen yo ap tann nou lontan. Nan byen medam yo baz. Medam, eskize, m M panse nou tout konn non an deja, se Francky. Alò, n ap eskize mwen. M te gen yon ti kado pou nou. Yon ti kado pou nou, wè sa m vle di n nan. M fè kado sa, wè sa m vle di n nan. Ase m se yon bòs k ap panse, wè sa m vle di n nan. Ann, ay ti kado pa nou, sa m vle di n nan. Mesye, nou konn ba yo deja pita. Ann pase nan santral la, nou menm, e kòb nou, e kòb nou genyen ti mesye. Kòb boul frèch. M te di nou sa deja mwen menm paske m pa janm gen moun ki avè m pou l kokorat. M pale nou, m pale nou de Francky, m di nou Francky s on bòs li ye menm jan ansanm avè m. Nou t ap bay tèt nou pwoblèm. Nou wè kounya? Ou alèz. Medam, nou satisfè de kado a? Oh wi, m satisfè. Trè byen, trè byen. Oh waw. Kado a bèl. Men avan tou, avan tou, avan tou, se, e kòman nou rele menm? Kòman nou rele menm? Oh! Filona. Filona. Non pa m se Naïka. Naïka. Non pa m se Love. Love, waw, yon bèl non pou yon demwazèl. Enben, m panse nou tout alèz, nou tout anfòm. E ti mesye, nou fin pale. Ya, men Francky fin pale. Ba anfòm. Pa gen pwoblèm non, n ap pull up, n ap pull up la pa ou menm. Yeah, pa gen pwoblèm, nou n ap fè. Ou pa wè sa manzè sot fè la? Oh, li rale Francky kareman l bo l. Ki bagay sa? Nou tout la, nou salye nou ale men misye oh kisa. Franchman m pa konprann bagay sa. M pa konprann ti jès manzè fè avèk Francky a non mwen menm. Non manzè e yon moun li toujou konsa, li toujou sou, kouman yo di a, li gen toujou E konsa l ye. Ah non mwen m pa aksepte men antoulèka nou pral jere. Ah mwen menm se kòmsi se bwè m bwè twòp menn. Koka menm. Monchè wap pale wap pale de bwè a papa. Monchè m pran plezi m anpil non. Ou konnen mwen menm se pwòp mwen m pap ka m pap ka jere sa. Ou konnen. Men de bwè sa menn. 20 dola ameriken m te kite nan men w lan sa fin boule? Ah non sa pa fin boule monchè. Gon 10 000 ladan ki rete. Ah. Gon 10 000 ladan k boule gon 10 000 ki rete. Pandan se tan wap pale a menn. Aprè w fin bay medam yo, ou fin bay medam yo telefòn menn, aprè sa medam yo pa janm wè w, toutan medam yo ap banm chalè, y ap mande m pou ou menn. Sa w fè m la menn? Medam yo di m konsa kareman èske kòb ou fini? Sa pap janm rive. Sa pap rive menm monchè. Non menn, m tèlman bwè bagay la fè m pa byen poze. Ah, non papa. Sa k cho mesye? Ki sijè n ap debat la? Non, m pa la menn. M konnen dènyèman menn. Pwogram nan menn, lan, e, yon pwogram pral bay menn. Ya menn, misye pral ba nou pwogram menn, jan m di w la menn. M pap janm pa bòs baz. Ou wè 10 000 dola ki nan men w lan? Ou mèt pran l menn. Ou wè sa m vle di w la menn, an bay medam yo yon pisin pou mwen menn. An bay medam yo yon pisin pou mwen menn. Yo, kòm ou fenk vini, ou fenk vini la menn. Sa k rele, sa k tonbe menm? M ap debake, w ap ateri, ou pa janm di menn. Non, sa pa fòt mwen. Konbyen tan w fè Miami? Mwen, omwen de 4 an m fè Miami, wi menn. Yo, pa misye lontan non, men non ansyen. 4 an, 4 an, 4 an. E, sa k tonbe menm la, men pral tonbe pou ou, Jo. Sa k pase menm? Oh, bon madanm ou pral vini, w ap di w tankou w pa konnen. Madanm ou di menn? Oh. Talè w kwa sa madanm mwen dèyè a, menn? Oh, oh. Bon, kilè l di w l ap vin la menm? Li pa ban m jou, li pa ban m dat. Men li gentan fin prepare malèt tout bagay. Kyèt menn, yo baz, m ap ba w manti la. Tout kòb m te konn ap boule yo menn. E madanm mwen ki te konn voye yo menn. Oh. Ou ta vle di w la menn, men madanm. 10 000 dola k rete a, yo, bay medam yo yon zo pisin menn, ou fenk vini tou menn. Pa zo frè monchè, bon sa vle di nan menn, pisin menn, sa vle di nan menn. Epi, m pap ba w manti, depi lè m fin, depi w wè m annik fin kite w la, m pral tou pwograme pou m al tou jere pisin nan. On fwa, epi mesye, m pap ka rete non menn, tèt mwen cho la menn. Fò m al, fò m al fè preparasyon pou madanm mwen menn. Men n ap pale mesye. Ok, m pa rete tou non men. Yo, yo, yo! Bandi a cho! Kote blòdè yo sanm yo? Kote blòdè m yo? Medam mwen yo! Yeah, yeah! This is Master Lion! Bandi a cho! Yeah, yeah! Bandi a cho! Tout gyal nan klèb la k ap mande pou mwen. Jodi a cho! Wi gyal nan fèt la k ap chante pou mwen. Mwen vle konn lè m mouri, konbyen k ap mande pou mwen. Mwen vle konn lè m mouri, konbyen k ap chante pou mwen. Jodi a cho, tout gyal nan klèb la k ap mande pou mwen. Jodi a cho, wi gyal nan fèt la k ap chante pou mwen. Mwen vle konn lè m mouri, konbyen k ap mande pou mwen. Mwen vle konn lè m mouri, konbyen k ap chante pou mwen. Lè m a fanm se konsa m santi m good good good. Jan m ap fè yo. matè dada w se boum boum boum. Mwen gen fòm se ti gyal ki gen bout bouboun. Ka fè mwen te leve tankou machin boum boum boum. Je n ap vire, medam yo renmen jan nou abiye. So m ap priye, pou m jwenn ou pou m fon dènye apiye. Fanm pou nou ap reflechi m ap mande w so kijan w fèt. Se mwen k ta di lè w ap mache m ap gade w kijan w fèt. Fanm sa gon jan l ap voye l ap rele alaway. Li fè dwòl krezi lè l ap danse basaway. Se boum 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 gyal li gen bout boun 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 da. Baby vini pou nou amize tout ti fache nou konn fè pou yo anile. M pa vle nèg pran w pou yo bobile gen nèg k ap chache plis fanm pou yo anpile. Ou gon jan w ka rete epi pou ban m fòk men tankou chen w ka resevwa depale pou ban m tòk. Jan w konn ap di papi cheri ou ban m twòp. Souke non sou bèl fanm fè yo ka bouje. Jodi a cho, tout gyal nan klèb la k ap mande pou mwen. Jodi a cho, wi gyal nan fèt la k ap chante pou mwen. Mwen vle konn lè m mouri, konbyen k ap mande pou mwen. Mwen vle konn lè m mouri, konbyen k ap chante pou mwen. Jodi a cho, tout gyal nan klèb la k ap mande pou mwen. Jodi a cho, wi gyal nan fèt la k ap chante pou mwen. Mwen vle konn lè m mouri, konbyen k ap mande pou mwen. Mwen vle konn lè m mouri, konbyen k ap chante pou mwen. Baby jodi a se plezi ye, ranje kò w pou w pran tout pòz son jan li ye. Nou p ap fè l blout se jan ti li ye, m pa ni pou m ba w plezi men gon jan pou ye. Baby girl tanpri pa fè mwen di se kou w ye. M tape ba w bouda w bouda w gouye. Fanm sa m anvi l tankou m ap machin ta woule. Lè m avè l yo di m sa k pase m di m ap woule. M gentan pran m gentan fann. Se kounya n ansanm li pa konn si pou l ale plis ou rete. Se kounya m ansanm gen fanm k ap priye Bondye pou l jwenn yon blòdè pou l ta touche. M poko pase men sou ou che ou gentan ta kouche w ap bouje. Fanm nan di papi m ta souse. Manzè kraze kay la leve tèt li l gade syèl la. Lè paran l panse l ap dòmi epoutan l ap kraze kay la. Nenpòt kote nou rive n bay pwoblèm. Menm si n kache nan fènwa gen alowèn. Tèlman yo di klere bon sa n ko wè. Pil fanm nan do m k ap benyen nan pisin nan ti fanm nan cho. Jodi a cho, tout gyal nan klèb la k ap mande pou mwen. Jodi a cho, wi gyal nan fèt la k ap chante pou mwen. Mwen vle konn lè m mouri, konbyen k ap mande pou mwen. Mwen vle konn lè m mouri, konbyen k ap chante pou mwen. Jodi a cho, tout gyal nan klèb la k ap mande pou mwen. Jodi a cho, wi gyal nan fèt la k ap chante pou mwen. Mwen vle konn lè m mouri, konbyen k ap mande pou mwen. Mwen vle konn lè m mouri, konbyen k ap chante pou mwen. Renol, I see you homie nigga. Di nèg yo medam yo ap mande pou w tande papa. Medina, big shout out for you Haiti Nation. Yo, yo, yo! Odi a cho! Kote blòdè yo zanm yo? Kote blòdè m yo? Medam mwen yo? Yeah, yeah, this is Master Lion! Odi a cho! Yeah, yeah! Jodi a cho, tout gyal nan klèb la k ap mande pou mwen. Jodi a cho, wi gyal nan fèt la k ap chante pou mwen. Mwen te konn lè m mouri, konbyen k ap mande pou mwen. Mwen te konn lè m mouri, konbyen k ap chante pou mwen. Jodi a cho, tout gyal nan klèb la k ap mande pou mwen. Jodi a cho, wi gyal nan fèt la k ap chante pou mwen. Mwen te konn lè m mouri, konbyen k ap mande pou mwen. Mwen te konn lè m mouri, konbyen k ap chante pou mwen. Lè m avè w se konsa m santi m good good good. Jan m ap fè yo matyè dada yo se boum boum boum. Mwen gen fòm se ti kal ki gen bout bouboun. Ka fè mwen te leve tankou machin boum boum boum. Je n ap vire, medam yo renmen jan nou abiye. So m ap priye, pou m jwenn nou pou m fon dènye apiye. Fanm pou nou ap reflechi m ap mande w so kijan w fèt. Se mwen k ta di lè w ap mache m ap gade w kijan w fèt. Fanm sa gon jan l ap voye l ap rele alaway. Li fè dwèt krezi lè l ap danse basaway. Se boum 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 gyal li gen bout boun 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 da. Baby vini pou nou amize tout ti fache nou konn fè pou yo anile. Pa vle nèg pran w pou yo bobile gen nèg k ap chache plis fanm pou yo anpile. Gon jan w ka rete epi pou ban m fòk men tankou chen w ka resevwa depale pou ban m tòk. Jan w konn ap di papi cheri ou ban m twòp. Souke non sou bèl fanm fè yo ka bouje body a cho. Tout gyal nan klèb la k ap mande pou mwen. Jodi a cho, wi gyal nan fèt la k ap chante pou mwen. Mwen te konn lè m mouri, konbyen k ap mande pou mwen. Mwen te konn lè m mouri, konbyen. konbyen k ap chante pou mwen. Body a cho, tout gyal nan klèb la k ap mande pou mwen. Shorty a cho, wi gyal nan klèb la k ap chante pou mwen. Mwen te konn lè mouri, konbyen k ap mande pou mwen. Mwen te konn lè mouri, konbyen k ap chante pou mwen. Baby jodi a se plezi l ye, ranje kò w pou w pran tout pòz son jan li ye. Nou pa fè l blout se jan ti l ye, m pa ni pou m ba w plezi men gon jan pou ye. Baby girl tankou ta fè mwen di se pou w ye, m tape ba w bouda w bouda w pou w ye. Fanm sa m anvi l tankou ma machin ka woule, lè m avè l yo di m sa k pase m di m ap woule. M gentan pran, m gentan fann, se pou n al ansanm li pa konn si pou l ale pi si w rete se pou n al ansanm. Gen fanm k ap priye Bondye pou jwenn yon blòdè pou ta touche, m poko pase men sou ou che ou gentan ta kouche w ap bouje. Fanm nan di papi m ta souse, manzè kraze kay la, leve tèt li gade syèl la, lè paran l panse l ap dòmi e poutan l ap kraze kay la. Nenpòt kote nou rive n bay pwoblèm, menm si n kache nan fènwa gen alowèn. Tèlman yo di klere bon sa n ko wè. Pil fanm nan do m k ap benyen nan pisin nan ti fanm nan cho. Body a cho, tout gyal nan klèb la k ap mande pou mwen. Shorty a cho, real gyal nan fèt la k ap chante pou mwen. Mwen te konn lè mouri, konbyen k ap mande pou mwen. Mwen te konn lè mouri, konbyen k ap chante pou mwen. Body a cho. Cheri? E la pou m ta vin jwenn ou vre, se la pou m ta vin jwenn ou. Sa w fè la cheri? Kilè w vin la? Kilè w antre la? Oh, m pa bezwen ba w tout detay sa yo. Se la pou m ta vin jwenn ou, gade boutèy, konbyen boutèy ou bwè, e la pou m ta vin jwenn ou. E pou fè men chita w pa. Monchè, w ap antre ou pa menm di m sa menm. Ebyen m pa t bezwen di w sa non. Se yon zanmi w ki voye m la. Zanmi m? Wi, pi bon zanmi w, e li ki voye m la. Men cheri, sa k pase menm? Men cheri, w ap antre sot Ozetazini menm. Ou fè m sezi wi. E vre. Jodi a la, m pa vini pou m fè anpil pale ansanm avèk ou. M vini, si w ap ansanm avè m, w ap ban m tout verite yo. Si w p ap ansanm avè m, epi tou let's go. Ou pale de verite? Wi. Ok, m pral di w. Sensèman, m fè anpil. M mete w alèz, m fè anpil. Tout sa yo fè a. Men m ta swete sa yo fè a pa janm repete pou m pa janm fè yo ankò. Ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm, m pwomèt ou m ap fè sa. Ebyen sa n ap fè, nou prale? N ap prale, n ap prale nan otèl la. Ebyen ok ebyen. Mwen, wow. Vizaj zanj men bouda l on demon, wow. M ta simen grenn sou li, wa di s on melon, wow. Fanm nan on bèl.